Li di w bonjou. Bonjou. Hi, so byen. Li di l byen kontan wè nou. Bonjou. De bèl timoun, li kontan wè nou. Men sa moun sa ap di la, paske m pa konprann anyen. E poutèt sa m ap tradui pou li, se yon Ann ale, Nene, ann ale. I mean, see you get money, baby. Non, kite m fè tout bagay pou ou nèt. Agasunu muni, mami, amfunu gadu, ai chudadu. Nan gèt. Misye di konsa l prè pou l mete w sou tèt li pou l pase anlè avè w. Sou tèt li? Wi. Baby, please, nou ka nan manu. Bon, èske w konprann sa l ap di la? M pa konprann anyen. You got no Non, se yon Afriken l ye. Ou konprann, se poutèt sa m la pou m tradui pou li. Di l èske lè m anndan kay la ansanm avè l sa m bezwen, èske l ap ka tande m pou l ban mwen? Si baby, anu chunu, agama ni anu ana. Li di w wi, mwen menm m ap toujou la tout kote pou ou. Menm sou kabann nan tou w ap la ansanm avè m? M ap toujou la pou m tradui pou tout bagay pou nou. M ap madanm nou toulède a? M pa, m ap, Nan mèd monchè!